fini avèk mal sa k nan kè w la. W ap rive konnen ke se ou menm ki pwoblèm nan. Se ou ki doulè a. Se ou ki tout pwoblèm k ap pase yo. Lè w gon moun ou avè l nou ansanm, ou gon grenn bagay ke w dwe mande l kòm favè. Cheri, kisa w vle? Kijan w ta vle nou viv? Li gon grenn bagay ki enpòtan pou di li, se sa ki rele lakominikasyon. Kòman w dwe jere menaj ou? Lè w gon moun ou renmen avè l, li bezwen prezans ou chak segond. Li bezwen prezans ou, li bezwen pale avè w chak segond, chak minit. Lè w gon moun ou renmen avèk li, pafwa moun nan mande w renmen, men li poko renmen w. Ok li poko renmen w vre. Moun nan poko renmen w vre e men moun sa li gon grenn bagay ki ka fè li rete solid avè w li rele abitid la. Poukisa se movèz abitid se abitid ki pa bon ou bay mennaj ou sèlman? Èske ou pa ka ba l yon lòt abitid pito? Hein ou pa ka fè l jwenn tout bagay posib? Ou pa ka fè tout enposib yo vin posib pito? Ou pa ka montre l ke tout sa l renmen yo se li w ap fè? M pa konprann e poukisa nou pa ka viv konsa? Poukisa nou kite moun ap griyen dan sou nou? Lè w gon moun ou renmen avèk li, fòk ou rele l lematen, Cheri, ou manje deja? Èske w leve deja? Ki rèv ou te fè yèswa? Ou gen 1 an avèk mennaj ou pa janm mande l sa yo? Epi lè l ap ba w zoklo ou pral di l se yon pwoblèm? Ou pa janm sonje rele l mande l èske l te dòmi byen? Avan w al dòmi ou pa janm di l cheri sonje priye wi. Ou pa janm sonje di l anyen de sa yo? Ou pa janm vle pran tan pou w avè l kenbe men lòt e pou nou fè ti pale. E menm si nou lanmou a distans toujou ba l pwoblèm menm si w avè l lwen ou pa janm ba l yon ti apèl videyo. Ok, w ap al sòti cheri ban m wè ki rad ki sou ou. Ou pa ka fè sa? Ou pa ka fè sa? Ou pa ka montre l ke w avè l nou fèt pou nou viv ansanm? Ou pa ka kenbe men l? Nou gen yon grenn bagay ki enpòtan ke nou ta vle pale de li maten an. Depi w gentan pran angajman avèk yon moun deja, ou di l w avè l nou ansanm, li gen yon grenn bagay pou konnen, n ap boukante kò otomatikman. Kò nou boukante otomatikman. Mwen te pale de sa, mwen te di timoun pa ka al nan lame. E mwen te di tou timoun pa ka renmen. Depi w timoun piti, ou pa ka antre kò w nan bagay renmen ditou. Paske renmen an gen yon ansanm de abitid pou ba l, pou l plen kon ze, pou renmen an grandi. Li gen yon ansanm de abitid ke ou ka bay moun nan pou fè w avè l fè chimen an ansanm. Men pou ba l abitid yo, fòk ou konnen ke w ap fè yon renmen e ki konplè. Lè renmen an konplè, lè sa a pa gen pèsòn moun ki ka retire sa ki nan kè moun ou ba l abitid la. M pa ka konprann poukisa maten an ou oblije gon dlo nan je w. Lè w gen moun ou renmen avèk li, ou gen pou ou toujou an kominikasyon avèk li. Ou gen pou mande l fè ti sòti. Pito se li ki di w, a cheri, m pa twò enterese al la non, al nan bagay sa yo. Men ofri l sa yo konnen k ap bon pou li a. Youn nan bagay ke w dwe konnen, menm sa moun nan ap manje, ou dwe konn kisa l pi renmen. Si w ap fè l yon ti kado, si w ap ba l yon bagay pou l manje, e pou konnen kisa pou achte pou li, paske fi renmen lè w ba l sipriz. Lè w ap vin kote moun nan, li pa panse w ap ba l anyen, epi ou vini epi ou ba l yon ti kado. Ou kwaze avè l, ou di cheri, men sa m pote pou ou cheri. L ap trè kontan resevwa l. E ou mèt kwè m, e si w pa t konn fè sa, ou wè lè w fè l, w ap wè gen yon lòt vizaj ki ba l. Lè w gen yon moun w avè l nou ansanm, fè yon ti depans pou li pa ka deranje w. M pral di w, gen anpil gason ki gen mennaj yo, yo pèdi mennaj lan. Se pa pou anyen ki fè yo pèdi l. Ba mennaj ou yon ti kado pa ka deranje w okenn kote. Ni pou fi a, ni pou gason an. E youn nan bagay ke m vle nou mete ajou, renmen pa sèlman gason an ki pral depanse, men nou tout moun ka depanse ladan l. Kenbe men moun nan. Moun ou renmen avè l la, ou sipoze nou yonn ka fè ti depans pou li. Ou avèk moun nan nou ansanm, epi ou kreye yon mwayen ou avè l ansanm n ap viv, epi ou fè cheri a konnen ke ou avè l e nou yonn ka depanse pou lòt. Lè w gen yon moun ou avè l ki pa konn valè w, ki pa konn enpòtans ou. Li trete w mal, li pale w mal, ou pa abiye byen pou li. Li souvan pa vle sòti avè w paske l pa renmen w. Jiskilè w ap bay tèt ou yon chans pou chwazi renmen avèk moun ki renmen w lan? Moun ki ap konn valè w la? Moun ki ka trete w byen an? Tout moun ou wè k ap pale w mal yo, paske w poko rive sou moun kè w la. Bat pou renmen avèk moun ke kè w renmen an. Bat pou fè chemen avèk moun ke kè w renmen an, epi konsa w ap gen viktwa lanmou an. Plizyè fwa w ap plenyen, w ap kriye chak jou. Ou souvan di èske se ou menm ki pi devèn sou tè sa? Ou souvan ap di èske se ou ki pi mal? Èske ou se yon fanm ki pa konn abiye? Èske ou se yon gason ki pa gen frechè pou wè chak moun ou tcheke se de moun ki se moun ki pa vle wè ou sèlman w ap tcheke? Enben ou poko rive sou paw la tande. Soufrans sa k nan kè w la, doulè sa w ap travèse a, li gon lè l ap fini. Moun ki pa konn enpòtans ou ka fè w kriye chak jou an, men l gon moun k ap fè l kriye tou. Li gon lè sa gen pou fini. Lè w gon fi w renmen avèk li, fòk ou chwazi kenbe men l a chak segonn. Fanm renmen pou w ap trete l byen, gason renmen pou w ap trete l byen, pou w ap di l papi, cheri. Tout gason sansib pou sa. Li gen de ti òf ke w ka ofri moun nan, li ka chwazi pa pran yo. Men montre l ke w panse avè l kanmenm. Ok? Si w gon mennaj epi ou nan aktivite w ap travay, ou pa ka kite moun wè l mal pandan ke w te ka jere sa pou li. Se pa paske ou sonje w mal lè sa non. Menm fanm nan, e pa paske ou pa gen lespri lè sa non. Men se paske ou vle jere yon relasyon dirab. Kenbe men moun ou avè l la. Ou gon moun ke w anvi pran plas nan kè l maten an oubyen aswè a. Ebyen, pa ezite di l sa. Pa kite anyen nan kè w. E pafwa moun ou al di l je t'aime nan, li te gentan anvi di w je t'aime, se ka l pa kapab. Li pa kapab, li pè, li pa vle w pran l nenpòt jan. Men l te anvi di w sa tou. Si w renmen l, ou mèt di l sa. Nan yon emisyon maten m panse ke w ap delivre kanmenm. Tout moun ap pale w mal chak jou pou yon moun ou gen w renmen avè l. Pandan ke w ap sakrifye w al jwenn li chak jou, nou fè tout bagay nou gen pou nou fè. E moun sa se li k ap pale w mal la. Se li ki pran w pou yon pa anyen. Moun sa se li ki retire w, ki pou mete w nan soufrans, nan doulè ke w pa t swete nan vi w. Èske w ka dakò sa? Wi ou non? Pou dat w ap pase mizè, w ap chache yon moun ke kè w renmen anpil, ou pa janm jwenn li, chak moun ki pase se vakans yo vin pase nan vi w. E sa k fè w mal konsa? E sa k fè w santi w mal alenteryèman ou brize, ou pa gen, ou pa gen anndan ankò. Se po deyò a ki rete. Paske moun fin avèk kè w, ou pa gen kè ki egziste ankò. Chak fwa ou anvi fon mennaj men w pè, ou pè paske ou pa renmen doulè a, ou pa renmen soufri. Waw. Jiskilè w ap ka konprann doulè w ap travèse a? Jiskilè w ap konnen moun ki avè w la se yon kou l ap pran? Li pa vin fè bagay serye. Jiskilè w ap bay mennaj ou chans pou w avè l rekonesan de tout sa nou pase deja yo? Li gon grenn feblès ke tout fi genyen lakay yo. Maksimòm, majorite fi gen sa kòm yon feblès lakay yo. E ou mèt fè tout tan w avèk yo ap pase mizè. Ou mèt fè tout tan w ap pran swen yo. Ou mèt fè tout tan w ap fè lanmou an pran jarèt, ap fè lanmou tounen yon reyalite tout bon vre. A la segond renmen sa di l pa egziste ankò, li bliye tout bagay. Li bliye si w te egziste. Li konn pran swen joure w, di w betiz, li konn trete w mal. Li konn trete w nèg sal, eskize m dekspresyon. Li konn ap di si m ran w. Li konn ap di èske w wè nou gen menm ran. Men poukisa tout bagay sa yo? Fòk ou pridan wi. Pou sa w ap choute a ou pa tounen pran l avèk de men w. Li gen anpil gason tou ki pran plezi nan joure fi. Yo pa gen sekrè pou yo, yo di yo sa yo vle. Fi a renmen avè l jodi a, li gentan sou Facebook, mennaj mwen. Li fon bo avè l, li gentan pran megafòn, pran lari pou ap mache di sa nan tout baz. Pou sa l non jèn fi a. Lè w fè sa, yo pral di paske w jènjan. Ebyen m pap janm jènjan se pou sa. M pap janm matcho. Si se pou jan de sitiyasyon sa yo m wè la. Ou bezwen koulwa wi pou viv. Ou bezwen moun wi. Ou bezwen moun ki pou pale avèw wi. Ou bezwen moun ki pou konn enpòtans ou wi. E èske w ap chache sa? Èske w ka rete ap kriye chak jou nan pye yon moun tout jounen? Dlo nan je chak jou? Ou malere nan lanmou, ou pa gen, ou pa gen, ou pa gen sipò, ou pa gen sekou. Tout jounen w gon doulè nan kè w. Tout sa w fè pou viv byen ou pa kapab. Tande vwa m k ap pale. Tande kòman nou makònen ansanm. Tande kijan lanmou an vle pèdi rasin. Èske pa enpòtan pou nou chita, pou nou planifye, pou nou mete l nan nivo l dwe ye a? Chak jou gon soufrans, gon doulè nan kè w, chak jou gon moun k ap fè w kriye, ou anvi gon moun pou di je t'aime ou pa jwenn. E mwen vle di mèsi avèk tout moun ki tout moun ki ban nou chans pou nou viv. Jiskilè m ap jwenn yon moun pou m di mal sa soti nan kè m? Mèsi bokou avèk Mèsi avèk Joey la, Mèt JB, zanmi, tout ekip Kelo Promo a, tout ekip Kelo Promo a ki avèk mwen. M ap mande yon ti chans pou chak moun maten an ki gon doulè nan kè yo, yon ti chans pou chak moun ki gon soufrans. Èske l pa enpòtan pou nou ede yo? Èske l pa enpòtan pou moun yo pi renmen an kenbe men yo pou yo fè chemen ansanm? Jemal, e m santi m gon doulè nan kè m e k ap travèse, e anpil moun maten an gon soufrans, yo gon doulè nan kè yo. Yo bezwen moun ki pou kenbe men yo, yon moun ki pou pale avèk yo, yon moun ki pou ba yo ti kouraj pou yo viv. Yon moun ki pou montre yo chemen lanmou an. Bezwen moun ki pou fè yo konprann poukisa yo gen pwoblèm sa. Pa ka kenbe ankò. Anpil moun pa ka kenbe ankò e yo gen yon doulè nan kè yo. Yo pa konn kisa pou yo fè. M ap mande jiskilè e n ap gen yon chans pou nou viv san nou pa gen pwoblèm, san nou pa gen doulè, san nou pa gen anyen nan kè nou. An nou bay tèt nou yon chans pou nou viv. Ou pa santi w pa kapab ankò? Ou pa santi w pa kapab? Ou pa santi w gon soufrans, se soufrans sa depase w? Ou pa santi sa jamè? Èske ou pa santi ou pa kapab ankò? Ou pa santi ou gon doulè nan kè w? E ou bezwen yon ti siwo myèl wi pou chofe kè w? Waw. Ou pa santi e w ap transfòme la nan moman sa? Ou santi gwo transfòmasyon k ap fèt? Eben jou delivrans ou an ap vini tande. E nou genyen e Flore ki fè demand mizik sa pou fè plezi a Nerdji. N ap mande w ti chans maten an e ou gon moun ke w vle ba l kè w maten an e ou gon doulè k ap travèse w. M pral ba w yon ti tan pou pale. M pral ba w yon ti tan pou pale.